Sa w panse de kowona menm? Monchè, afè kowona sa se yon pwoblèm. Bon, ou wè kounye a patnè m, nèg yo viv, nèg yo delivre, paske kounye a w pap achte fab a fanm ankò, depi fanm yo abiye, cheri men mas ou, met sa nan figi w, ba, bon baz. Gen nèg ki sove vre wi. Monchè, jan w ye papa, medam yo toujou mete fa nan bouch yo wi menn, menm lè yo mete mas. Paske gen nan yo, yo tèlman zizi, fò yo mete mas la paske yo gentan fin gate. Gen nèg ki sove men medam yo papa, yo pa jwe avèk fa non, yo toujou mete fa yo wi frè m. Men konn bagay yo lontan men se mwa me ki te repete plis. Kounye a akoz de kowona, mwa mas ki repete plis pase mwa me papa. Monchè, sa w di a pa manti non. Kounye a tout bagay se mas, mas, mas. Bon, kote mas rive m pa ka rive. Kot? Mezanmi men sa. Bon, anben, kote mas ou pa ka rive? Kowona, ou gen kowona, ou gen kote w pa ta dwe rive a wi. Bon, men sa pa, nou bon bagay mesye. Lontan baky te tèlman popilè mesye. Kowona antre baky pou fo kòb wi mesye. Ah, baky popilè kounye a kowona ki gen frè. Si gen pou popilè menm. E kowona k popilè epi dezyèm popilè a Jovenel Moïse. Misye gon 3000 goud pou l bay mesye. M pa konn kilè nèg yo ap jwenn 3000 goud sa. Nan moncash. Nan moncash. Men pandan m ap di sa tou mesye, si nou pa renmen grenn nan, nou pa ka renmen po a. Paske si nou pa renmen Jovenel Moïse, nou pa ka renmen 3000 goud li a tou. A nou pa deja te di nou, suivez mon regard. Suivez mon regard. Men, e lè m pa gen moncash la mesye, sa m fè m jwenn kòb la mesye? Anben, w ap degaje w, pran kowona w. Pa zanmi m non menn. Bon, sa k gen la man? Sa k ap fèt la? Yo, ou ka antre menn. Yo pa la bay pèdi tan. Yo pa antre pye bon. Yeah, man. Sa k ap fèt la? E pa nou man. Gen la, gen la, gen la. Apa nou chita pa mete kach nen mesye? Sa k pase? Monchè m gen, nou konnen. Nou pa gen, nou pa gen bagay la. Oh, se pa janm sa? Mesye. M te nan lopital la avè misye, misye fè tèks, li tèkse polis li gen kowona. Sa w di m la? Ah, misye Ah! E kounye a m wè kiyès. Enben, mwen menm, Ayisyen konn kenbe maladi pou kont yo, mwen m pa t ap pataje l, nou t ap, e nou t ap ri. Ah, mesye, Ayisyen mechan vre mesye, lè Ayisyen gen maladi a pran anpil moun li vre mesye. M ta kenbe maladi a pou kont mwen, m pa t ap ba nou l. Ou menm frè m, sè m ki fin gade videyo sa, maladi kowonaviris se yon pandemi ki egziste, k ap fè ravaj atravè lemond. Si tout fwa ke ou ta tekste pozitif, mete tèt ou an karantèn pou pwoteje fanmi w, zanmi w e antouraj ou. TU. S'abonner ak channel la, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou pa rate okenn video Neken Haiti lage. Yawe!